Pitan mwen gen zen wi. Y a du zen, du bon zen. Gen zen. Sa k rele yon gran fanm. Pa janm bat si w te rive devan pòt kay kokorat pou rive pòt kokorat dezyèm fwa. Paske dans la vraie vie gon jan pou ye. Nan moman zanmim entènèt la cho tankou dife, nou tout konnen ke Blondedy Ferdinand nan gwo zen avèk Rachelle, Natacha Zuzuy epi Manbo Similòm. Ebyen Blondedy te fè yon live poul te koresponn avèk medam yo ki tap atakel. Ebyen touswit aprè Blondedy te fin fè live pal la, ebyen Rachelle pat pèdi tan poul te moute live poul te reponn Blondedy. An nou gade ansanm kòman zen an te pase. Se pa listwa ou live la. Wi. Sa gen pa ka viv san mwen konsa. Pa mete m live non. Kòman m pa mete w live la? Se vwa m pou yo tande, se vwa m yo renmen, yo pa bezwen wè vizaj mwen. Bon bèl, yo wè w jan w bèl. Ou gentan mete m live la? Yo wè w cheri. Oh Jezi. Fè ti ba. Ti ba, ti ba. M tap tande Vicky. Ah Vicky live. Kòman w wè Maymoulen ap fè avè shrimp lan? Mezanmi moun isi yo konn fè manje. Maymoulen gon bon ti aransò ladann. M byen pase la. Mezanmi te a fè m byen. Ti te a fè m byen. Men moun yo kontan wè Rachelle. Yo kontan wè mwen. Bon sa yo gen yo renmen m konsa fout. Kisa k genyen? Oh oh. E pa 6 è non. Kounye a se screenshot yo ben fè m sikile la wi. E sikile ben fè m sikile nan lavil wi. Ti mirik la gentan fè w byen wi Rachelle. Oh papa pa pale bagay sa piti. Yo ka wè avan yè figi w pat bon menm. Ah fi sa figi m te oh pil bouton yo m te genyen an. Ya ti mirik la fè w byen oh my God. Enhen Flo pa ka pran ti mirik pou kont li non it's turmeric time baby. Pur. Pur mezanmi bagay pur sa mezanmi kounya moun yo rele m nan telefòn yo di m pur wi. Lè yo rele allo. It's turmeric time, pur. Ap gade kon gade yon slogan m lage pou turmeric nan lari an. M ap wè ou byen pase wi la. Bay moun yo bon. Tann mwen non, èske ap mwen non. M sot nan Vicky, m ap kòmante anba live la. Moun yo pa gen dwa pou y ap konpare w avèk kokorat. Avèk ti manbo, ti graday, ti kokorat. Oh! Piga manbo ap pran Rachelle la, filme l vin lage sou nèt la. M di non cheri mwen pa konn Denise sou nèt, sou entènèt. M konn Denise dans la vraie vie, dans la réalité. Se pa malerèz. Pou m fè foto vin lage nan entènèt. Oh enben yo t ap ri m. Yo te di m sòt, yo t ap wè m sòt vre. Yo konn on manbo ki fè sa, se on manbo k ap pèdi bagay li wi. Manbo kokorat. Moun ki pa sou anyen k ap. Yo pa wè m te fè 5 an avèk on moun. Malgre l vin la l kraze biznis mwen, foto pitit li pa janm nan lari. Foto l pa janm nan lari. E se on moun ki alèz avè m, ki te alèz avè m. Lè m avèk li, li fè sa l vle, rete toutouni jan manman l fè l la devan m, li fè tout bagay devan m. Ok, pa gen moun ki janm wè foto madam nan nan lari yon jou li bebe a. M pa jan de moun sa yo. Non, nou pa stil de moun sa yo. Ou bay, ou evite moun yo pou yo te nan gwoup la pou boul la. Ou pa yè m fè yon rèv, se yon mesaj similò m pase. On pik fè foto mwen, m wè m kale l. E sa k fè m gen nan 78. Sa vle di ou pa gen dwa fè foto moun san otorizasyon, espri a tou vin montre m sa. Ou pa wè sa? Se yon mesaj li ye. On moun pa ka sèvi tou. Ou kote ou pase w ap mache foto li. Rachelle se lakay li li ye l alèz. Oh oh gad on tenten. Epi m pa konnen w sou Facebook tou. M pa konnen w sou Facebook, m konnen w dans la vraie vie. Rachelle nan moman nan reyalite pou l konn kiyès ki vrèman bon nan nèt la. Se sa k ap fèt la. Ah pitan mwen gen zen wi. Y a du zen du bon zen. Gen zen. Nan moman la, m byen kontan nou gen sijè konvèsasyon pou nou pale, mwen ma Rachelle. E nou k ap mennen. Oh yes. Men moun an bon. Ou pa di chak maten atis la rele pou l tcheke sou nou, pou l konn si tout bagay is ok, pou l konn kòman ti bebe l yo ye. Se sa k rele lanmou lè moun ap bay moun lanmou, lè moun ap ba w valè. Gaël di pou yo kenbe Rachelle pou li fò. Oh Gaël la menm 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 ooh Jezi. Gaël son atis entènasyonal. Atis VH1 nan. Humm. Gwo koze. Sa se nan sa se nan salon Trump lan ye la wi. Ou pa di pèp la e nan salon Trump lan ye la. Wouyy M pa ka believe sa, moun yo abiye kay la menm koulè m antre a. Tout koulè yo wi, menm koulè rad ki te sou ou vrèman vre epi yo konn fè dekò. Amèn nan bon. Oh amèn amèn degaje l. Amèn konn dekore. Gade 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 tab televizyon an. Li kouvri l. Wi li kouvri li. Yon queen pa yon jwèt. Yon queen pa yon jwèt. Tounen nan baz ou. Vini danse nan djaz ou. Ok, n ap fè yon ti bout entèvyou avè w tou piti, lakay Manbo Similòm. Kòman w retwouve w? Fè yon ti bout entèvyou. Kòman w retwouve w avèk moun yo, jan yo akeyi w? Kòman? Oh, moun yo de byen, moun yo swa, moun yo pa tripòt, moun yo ba w privacy. I like that. Ou konprann? Mwen depi moun yo pran ka mwen, mwen renmen lanmou paske m grandi nan lanmou. On sèl pitit fi a yon manman te genyen, so m leve nan karès nan tandrès. Menm on nèg ou pa ban m afeksyon, m ap kite w. Ou konprann m gen privacy mwen, mwen byen, m byen manje, m byen dòmi, ou konprann. Èske gen marengwen ki atake w? M tande m tande Gonayiv gen marengwen, m poko janm gon marengwen ki pike m la non. Men po Rachel, èske gen marengwen ki janm tande rele nan zòrèy ou nan? Bon yèswa m leve m tranble m fèmen AC a. Yes. Oh oh. Èske between peyi etranje avèk Ayiti, èske There's no difference. ou toujou santi w se nan peyi etranje w ye lakay manbo lòlò, manbo ponyèt la? There's no difference. Nan big house. Ki konsèy w ap voye, ki konsèy w ap voye pou manbo ki pa chita yo, ki ap vye yo pou manbo a? Manbo ki pa chita yo chanje chèz kanba bouda w la pou byen chita. Chanje chèz kanba bouda w la pou byen chita paske ou pa vin fè lòt bagay la ke viv e byen viv. Make sure pandan wap viv la w byen viv. M toujou di nou sa anba live mwen. Make sure ke nou byen viv. Epi retire kò w nan tripotay, nan zen, nan groupiz. Sa se bad energy li ye. Ok, viv lavi w purement, pleinement. E nan moman la tout manbo k pa byen chita ranje bounda w chèz kanba bouda w la chanje l. Ki pa gen ponyèt tou. Chanje li epi pran epina pou tounen papay pou gen ponyèt, pou ponyèt ou ganfle. Ou konprann? Epi fò gen regleman lè w manbo. Ou konprann? Fò w konn, fò gen modpas Lè biznis yon moun bloke, pou leve defi a, pou debloke l. Ou konprann? Pou leve l. Epi fò men w cho, fò enèji w cho, fò enèji w pa frèt. Lè fini fò w pran swen tèt ou pou w pa tranble, pou w pa fè Parkinson avan lè. Paske avan tou, pou travay mistik pou mwen, fò w gen enèji kòporèl, fizik. E fò tèt ou bon, fò w pa delala, fò w pa pale vonvon, wen, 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 se sa l ye. Mwen menm lè m pale, m pale de manière générale. Lè m pale, m voye dlo, m pa mouye pèsòn. Quand dit Mélanie, j'envoie de l'eau, je ne mouille personne. Men nou menm nou renmen zen, lè moun pale, nou pran pawòl moun, nou defòme pawòl moun pou nou fè blòg nou. Mwen menm sa m di a se li m konnen, jan yon moun konprann m pa responsab. M pa responsab antènman tout moun. That's it. M pa responsab antènman nou, ou konprann sa m di w la byen. Fanm nan byen bèl, wè, bèl timoun, bèl bagay. Menm a leta pri, menm a leta drive nou, nou resan, nou update, nou upgrade. Konprann maten la nou gentan benyen, nou byen dòmi, nou leve a prèske 10 è di maten, konprann, nou gentan pran te. Ou konprann? Se sa k rele yon gran fanm. Pa janm bat si w te rive devan pòt ka kokorat pou rive pòt kokorat dezyèm fwa. Paske dans la vraie vie gon jan pou ye. Nou se ayisyen nou gen ospitalite fò gen ospitalite fò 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 respekte moun ou konvye lakay ou. Gwo koze. Mezanmi pa rayi m epi opte pou lapè. Si nou pa riminan nou pa bèf nou pa kabrit. Ok sou Facebook la tout moun fè kaka men lè aksepte lè 2 moun fè lapè. Ok m fin granmoun m paka nan pale anpil m paka nan eskanbrit. Se moman pou m byen viv m paka nan eskanbrit. M pa ka nan ipokrito ipokrita. M bezwen bon vibes, m bezwen m bezwen bon enèji. M ap byen pase mezanmi, m bon m sot pran ti mayi a fèy. Se kèk jou m pa manje ti mayi mwen nan fèy wi. Zanmi m nou gon bòn nouvèl pou ou, Dyaman zòn pa fè moun ke nou tout konnen, ebyen fèk jwenn viza pou l al nan peyi Lachin. Èske nou wè kòman kreyatè a gran e kisa l ka fè? N ap raple nou a yon epòk kòman Dyaman te konn ap dòmi nan lari, li te konn ap mande. Ebyen gade kijan jounen jodi an, Kreyatè a chanje lavi l. M panse nou menm Ayisyen nou ta dwe reflechi wi. Nou ta dwe panse e nou ta dwe kòmanse wè enpòtans travay frè Luckson ap fè nan sosyete a. Paske tout sa k ap fèt jounen jodi a la se gras ak frè Luckson. E nou menm kote pa nou, nou swete ke Kreyatè a ouvri pòt li pou tout lòt timoun yo tou. Mesye lavi pap diw non zanmim. Gade kounya Diaman pral monte avyon pou lal la Chine e nou vrèman kontan. Zanmim map baw yon konsèy menm si wap soufri jodi an pa janm dekouraje paske kreyatè an gon plan pou ou li gon plan pou laviw. E siw kwè ke Bondye ka chanje laviw lè w fin gad video sa patajel.